Manman yo. Èske nou konn sa sa ye mezanmi? Moun ki entèlijan Moun ki entèlijan yo di m sa sa ye. M ap depoze l la epi fè kòmantè nou. Nou bon wè. Depi m rale ti tèt la la. Nou pa konn kiyès ki T-9 lan? Men T-9 nan bòbòt nou. M vle al goumen nan peyi m. Guy Philippe pa sou fè anyen k serye, Guy Philippe e kaka lap fè paske yon bon revolisyon, ou konprann yon bon revolisyonè, ou konprann, pa, yo pa, e pa, e pa blan k vin enstale w, voye mesaj sa ba ou Guy Philippe, pou la gèt manman w, e pa blan k pou vin enstale w cheri, se goumen, met zam ou nan do w tankou Fidel, ou konprann Castro cheri kote w ye a la Bondye beni w. Ou konn sa m vle di w la? Kote w ye a Castro Bondye beni w cheri. Goumen epi pran pouvwa an fòs. Nou pa pè Lèzetazini, nou pa pè Ameriken. Paske nou deja Ayisyen deja. Kèt manman yo. Goumen Guy Philippe. Bandi yo ansanm avè w, pèp ansanm avè w. Pa vin kite blan k pou vin enstale w, blan ap mande w konsa ann negosye. Ki negosyasyon pral ye ansanm avèk blan? Kèt manman.